Maten an m pral pale de bèlmè ayisyèn e tout moun ki genyen yon bèlmè oubyen nou gon renmen a yon moun epi nou gon manman yon nèg k ap ban nou pwoblèm, envite yo anba live la. Bonjour. Martine, comment vas-tu? Est-ce que ça va? Betty, what's going on sis? Salut, bonjour. Maten an m bonè, trè matinal. Boss Vanessa, thank you my love, how are you? Bonjour. Bonsoir avèk fanatik mwen yo a Paris. Bonsoir. Bonjour a fanatik mwen yo ki an Ayiti, Jakmèl, Okap Ayisyen, Gonayiv, Miami, New Jersey, New York City. Mezanmi, an Angletè, Côte d'Ivoire, Kenya. Mezanmi an Sénégal, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Est-ce que ça va? Mezanmi an Italie, bonsoir. Bonjou tout moun an jeneral. Kòman nou ye? Valérie, kòman w ye kouzin? Èske n anfòm? Bonjou tout moun, bonjou, bonjou, bonjou. My princess is doing great, thanks for asking. Alright. So, mwen rele Daphné Libérus. Jodi an la, nou pral fè yon ti pale maten an la. Bonè, bonè. Mezanmi, piga nou koupe live la poutèt mizik la, non. M pa gen copyright, non. I have no copyright to this song, so basically, please don't cut it out. Hold on, le peuple. Let me take this thing out. K ap bay pwoblèm. Bonjour. Marjorie, how are you? M ap di tout moun bonjou maten an. Bonjou. Gen moun ki fache lè m di bonjou twòp. Fò m di nou tout bonjou. Ok? Ok, bonjou tout moun an jeneral pou yon dènye fwa. Mwen rele Daphné Libérus e mèsi anpil Valérie. Se yon plezi, se yon gras chak fwa Mèt lanati an fè m chans pou mwen kapab pataje e dè enfòmasyon ou di mwens fè pase dè zopinyon. So, maten, m pa janm gon lè egzak m monte sou Facebook. Se lè ke m kapab monte. My love, Stubby, kòman w ye la? Jodi an nou pral pale de bèlmè ayisyèn. Ok? E anvan m pale, bòs Michel-Ange avèk bòs Betty, nou p ap vòlè mouchwa m yo, ok? So, stop it. So, bèlmè ayisyèn. Mezanmi, fanm ayisyèn, nou tout nou konnen, mwen menm se yon ayisyèn ke m ye, gen plizyè kalite de fanm. Gen fanm ki respektyez, gen fanm ki janti, gen fanm ki bèt, gen fanm tou ki al lekòl, gen fanm ki pa t al lekòl, gen fanm ki edike, gen fanm ki pa edike. Gen fanm k al lekòl, bonjou Katia, mèsi. Gen fanm k al lekòl ki pa edike, gen fanm ki pa al lekòl ki edike. Ok? So, ou fè kategori youn nan sa m di yo la, m pa konnen w, ou pa konnen m, ok malfektèz, but ou fè pati de youn ladan yo. Mezanmi, la fwa dènyè, m te fè yon live sou Facebook, mwen t ap eksplike kòman li enpòtan etan ke fanm ayisyèn ki gen pitit gason, ok, Lenid Colpoly, ki gen pitit gason ke se nou menm ki mal, anpil fwa mal elve pitit nou yo. Ok? Paske gen anpil fwa, anpil fanm ayisyèn, nou tèlman dolote pitit gason nou yo, nou pa moutre yo sans de responsabilite. Ok? Nou jis ba yo lanmou matènèl lan, nou nurture yo, but nou pa ba yo sans de responsabilite. Jan pitit ou leve anndan kay la ansanm avè w pa vle di ke se konsa l pral aji avèk madanm ni. Ok? So, jan pitit ou tou ou leve l, sa pa vle di ke sa w ba li an se li l pral pase bay lè l jan fanm li marye. Le plus souvent, m toujou wè anpil manman ayisyèn, lè pitit gason yo marye, se talò yo komèt betiz, se fè yo fè sotiz, yo aji tankou moun fou, yo kòmsi ap fon seri de bagay, se kòmsi n ta di w se yon pwopriyete prive yo pitit lan ye, li pa gen dwa kite kay la. Bon, mwen menm jodi an, 2 ans de cela, m te fè yon videyo sou bèlmè ki te fè anpil pale anpil. Byen, aujourd'hui, une fois de plus, m pral fè yon videyo, m toujou panse ke videyo m yo toujou yon ti jan controversial, paske chak moun gen pawòl pa yo, yo pral di, je m'en fous de ce que tu penses, de ce que tu dis, ben, se verite an m pral di, m ap annik lage l nan boul figi nou an, pow! Epi m deplase. Lè w se yon manman, ou sipoze non sèlman respekte pitit ou. Si w renmen pitit gason sa, e m ap pale ni pou bò gason, ni pou bò fi. Si w renmen pitit gason sa ke w renmen anpil, oh il est mon chouchou, il est mon bébé, il est mon amour, mon chouchou. Ok? So, basically, si pitit gason sa renmen w, ou renmen tankou w lan pitit gason sa se de grenn je nan tèt ou li ye. Lè pitit ou marye, li gen madanm ni, ou sipoze renmen madanm ni, respekte madanm ni. Ou pa sipoze kòmsi, le moment ke pitit gason an renmen, li marye avèk yon fanm, ok? Lanmou sa w gen pou pitit gason an, li sipoze travèse pou respekte, pou apresye fanm nan ke l marye avè l la. Si w wè w kòm yon manman ayisyèn, pitit ou marye avèk yon moun, se nan moman sa w nan fè stipidite, ebyen ou pa renmen pitit ou. Paske lè w renmen yon moun, ok, lè w renmen pitit ou, moun nan pitit ou pran ke l renmen an ki pou l fè vi l avè l lan, ou sipoze ouvri bra w, ou apresye l, ou tolere l avèk lanmou ou gen pou pitit ou. Right? So, si ou gen yon pitit, li marye, w ap joure madanm ni, w ap rann madanm ni lavi enposib, w ap rann madanm nan yon vi, bon, m pa menm ka konn ki mo pou m ta itilize pou m pale de sa, se tèlman anpil nan nou, nou fè wont. Kòman w renmen pitit ou, men w pa renmen madanm ni? Kòman w renmen pitit gason an, ou pa vle l viv ak madanm ni? Kòman w renmen pitit gason an, ou pa vle madan hay bibin, ou pa vle madanm ni avanse? Le moman ke pitit gason marye avèk yon fi, ou sipoze apresye e tolere fanm sa l marye an. Ou sipoze wè pitit, ou sipoze wè madanm pitit ou an kòmsi se pitit fi w li ye. Bonjour Théo, merci. Ou sipoze wè pitit fi sa, se kòmsi madanm, madanm pitit ou an, se kòmsi se yon pitit fi anplis ou vin genyen nan fanmi an. Bon, la, ann fon ti antre nan pati ke anpil nan nou ka pral fache. Je m'en fous. I don't care. But anyway, we're just gonna talk. Right? So, ann antre nan pati ke n ap viv, m ap fon ti rabè pou nou, ou konprann? M ap ba nou yon ti kredi, you know. Nou leve nan yon peyi, an Ayiti, peyi an pa gen travay, ou se yon, ou te fè sa w konnen pou bay pitit sa yon edikasyon, ou mete l lekòl, ou ba l manje, ou ba l bwè. Ok? So, timoun sa vin ap travay, li vin jwenn yon viza, li pati, li vini Ozetazini. Ok? So, timoun nan pandan l Ozetazini an, li renmen w kòm manman l, li voye bagay pou ou, li voye kichòy pou ou, se li ki ede w peye kay la, se li ki ede w bay manje, se li ki ede w avèk ti lòt ti frè, ti sè yo, se li ki ede w. M pa gen okenn anyen m pral di mal de sa. Ou travay pou sa. Ou travay pou pitit ou voye lajan ba ou, ou travay pou pitit ou pran swen w, ou travay pou sa. M pa pral di anyen mal de sa. E sa fè m di m ap ba nou kredi an, ou travay pou sa. Ok? So, ou ka, pitit lan sipoze li pran swen w kòm manman, achte rad pou ou, li travay pou sa, pa gen pwoblèm ditou a sa. Respè pou ou. Si pitit lan pa pran swen w tou, m t ap fache. Men, men pwoblèm mwen gen avèk anpil nan nou bèlmè ayisyèn, malfektèz, sitou si nou nan nou ki anndan legliz, chita anndan legliz tout lasent jounen ap chofe ban, men nou gwo lougawou malfektèz. Listen to me. Ou pa ka, pitit ou pa ka marye ak on madanm, ou antre anndan kay la, ou fè kay la tounen kay pa w. Madanm malfektèz, kay la pa kay ou. Kay la se kay pitit gason an li ye. Paske pitit lan se pitit ou, pa vle di ke pou antre anndan lakay li pou ap vin pase madanm ni lòd. Madanm ni pa ret avè w. Madanm, e pa ou k ap fè alsiyis sou kabann nan lè l ap pran mitrayèt nan men mari l. Sa se pa djòb ou. Sa se pa djòb ou. Èske se ou k ap pran kout tout kalite alsiyis yo lè pitit la ap fè bri alsiyis yo sou kabann nan? Èske se ou k ap fè alsiyis yo? Hein, èske se ou? Lè madanm nan ap konsole mari l sou kabann nan, èske se ou k ap konsole mari a sou kabann nan? Se yon manman w ye. Ki biznis ou sa? Ki biznis ou? Lè madanm nan ap pran kout kalite kout mitrayèt sa yo sou kabann nan, chak jou, chak swa, 7 jou sou 7 la, èske se ou k ap pran tout kalite kout mitrayèt la? Kòman pou fè pou vle pou l ap pran mitrayèt la, ap pase mizè, rele anmwe, fè gwo bri sou kabann nan, epi lè fini se ou k pou ap jwi jwèt e jwi e jwisans lan? Ou jwi jwisans pa w la tou, ret nan wòl ou ma bèlmè, ret nan wòl ou. Ret nan wòl nou, bann malfektèz, ret nan wòl ou. Ret nan wòl ou. Ou antre kay moun nan, e sa fè m kòmanse entwodiksyon m nan trè byen wi. Si w renmen pitit gason w nan, right? Ou renmen pitit gason w nan. So that's mean lè w renmen pitit gason w nan, li marye a yon fi. Lanmou w gen pou pitit gason w nan pral pase pran fi an, w a pral tolere l. Paske se pitit gason w nan. Li renmen a yon fanm, ou renmen pitit lan tou. Ou tolere madanm ni. M pa di w viv avè l, m pa di w mwa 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 mwa, fè chouchoute l. That's not what I told you to do. M di w pou respekte l e tolore l. Men yon gwo malfektèz ke tu es. Ok. Gwo malfektèz ke tu es. Ou anndan legliz, nan prezans ou ap kale grenn je w tounen lanvè. Epi lè fini ou pa ka kite timoun yo viv ansanm. Ou anpeche yo viv. On pakèt bann manman ayisyèn malfektèz ke nou ye, kite pitit moun yo viv. Ou antre kay timoun nan, menm kote ou antre a, ou mete dezinyon antre pitit gason an avèk madanm ni. Bon m poze w yon kesyon. Pwoblèm m gen avèk anpil paran ayisyen, nou pa vle pitit nou fè eksperyans. Kòmsi nou vle pran tout eksperyans lavi a mete sou do nou pou yo pa fè eksperyans. Se pa grandi w ap fè l grandi, se tonbe w ap fè l tonbe. Ou sipoze kite pitit ou fè eksperyans. Lè pitit ou ap rale, right? Li kòmanse rale atè a, li sot tonbe l frape bouch li. Kisa w ka fè de sa? Ou pa ka fè anyen de sa. Paske li sot tonbe l frape bouch li. Tu ne peux rien faire. Yeah? Se jis ke ou pran pitit la, mwa mwa, oh baby, ou frape, mwa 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 mwa, mommy loves you, mwa mwa mwa. Ok? Kisa w ka fè de sa? Si l frape mal, kisa w fè? Rele doktè a, al kay doktè a, di doktè a bonjou, you know, pitit lan sot tonbe, ki l ap rale. Anpil nan nou, nou anpeche timoun yo fè des eksperyans ki pral rann yo responsab dan lavi. Ou pa ka parèt kay fi an, fi an marye, ok, paske l marye ak pitit ou, ou panse w pèmèt ou, w ap vin antre lakay timoun nan lè lide w di w. Malfektè, ou pa ka antre lakay li lè lide w di w, e granmoun li ye. W ap antre lakay la, w sipoze rele, di w ap vini. E pandan m ap pale de sa, ban m tou antre pou nou tou, gason ayisyen. E m vle nou rete la anba live la pou nou tande m byen sa m ap di an, mesye ayisyen yo. Anpil nan nou, anvan anyen, oh, mwen menm se manman m ki fè m, se manman m ki dis, se manman m ki da. Pa gen pwoblèm. Se respè ou respekte manman w, pa de pwoblèm. Pa de pwoblèm, m renmen sa paske w respekte manman w. Respekte manman w, ok, pa vle di pou kenbe madanm ou n otaj anndan yon kay pou fè l fè restavèk ou tou. Respekte manman w pa vle di ke pou trete madanm ou mal poutèt manman w anndan kay la. Respekte manman w pa vle di konsa ke madanm ou anndan kay la li pa gen dwa de la pawòl, se ou menm avèk manman w sèlman ki gen dwa de la pawòl. Ah, si se pat poutèt manman m, m pa t ap la. Wi, m respekte sa. Manman w fè anpil travay avè w, se poutèt li menm ou la, m renmen manman w poutèt sa, m di l Bondye mèsi pou li. Men sa pa vle di pou manman w ap vin foure bouch ou nan ki manje m ba ou pa jou. Sa pa vle di ke manman w sipoze ap dictate kisa pou m kwit ba w manje. Sa pa vle di ke manman w sipoze ap dictate kijan pou m leve pitit mwen. Paske manman w fè eksperyans la avè w deja, li leve w deja. Mwen menm ban m chans pou m fè eksperyans pa m a pitit pa m tou. Ti pitit mwen se yon ti bebe li ye, li gen 1 an, li gen 1 an edmi. Sa pa vle di ke se ou menm ki pou ap vin pèmèt ou pou vin di m jan pou m ranje kouchèt sou pitit mwen. Ban m chans mwen pou m aprann ranje kouchèt sou pitit mwen. M pa t gen pitit deja. Menm jan ou menm lè w te fè premye pitit pa w la, ou pa t gen pitit deja. Se aprann ou aprann. Ou pa ka vin lakay mwen pou ap vin pase m lòd. Pou ap vin di m kisa pou m kuit. Ou pa p vin pase m lòd. Pou ap vin di m kisa madanm mwen sipoze fè. Non! Si madanm mwen m pa vle madanm mwen al travay, se pa ou menm ki, paske mari w te konn kite w travay 8, 9, 10 djòb, mari m pa vle m al travay, m chita lakay mwen m ap kale dada m byen nòmal, pou w ap vin pèmèt ou vin pase m lòd. Sa se bagay pou mwen menm a mari m diskite. Anpil nan nou bèlmè ayisyèn nou foure bouch nou nan sa k pa gade nou twòp. Nou foure bouch nou nan sa k pa gade nou twòp. Sa pa gade w, pitit gason w nan pran madanm ni jan l ye a, se paske l konnen l te ka viv avè l. Paske w pa nan pozisyon pou te gon nèg fè w chita dèyò anndan kay la ap grate santi, ap gade soap opera que je suis heureuse. Ou vin nan New York, depi w parèt nan New York la, w ap bourike, travay 20 djòb. Nèg la di w li menm li wè w travay 20 djòb, li pa vle madanm ni al travay, men sa pa gen anyen pou l wè avè w pou w ap rele. Kounye a w la toujou? Mè wi, kounye a la, men kijan yo pale wi, bèlmè ayisyèn yo tèlman yo landjèz. Kite landjèz malfektèz. Daphné Libérus di w kite landjèz. Nou toujou, nou, anplis de sa, nou bay twòp manti sou bèlfi nou. E sa fè anpil fwa ou gon pitit fi, li pa ka gen pitit, li pa ka marye, li la nan kay la, li tankou Sent Katrin nan men w, ou pale bèl bèlfi w la twòp mal. Bèlfi, ou tande mo an, bèlfi, sa se non an sa. Bèlfi, sa vle di ki se pitit ma, pitit madanm pa, gason, m respekte w, m renmen w. Bèlfi. Li pa di w lèd fi, li pa di w landjèz fi, li pa di w lougawou fi, li pa di w malfektèz fi. Li di w bèl fi. Bann malfektèz. Men kòman yo landjèz. Epi, sispann fè manti sou madanm pa e pitit ou. Anpil bèlmè ayisyèn nou fè manti, nou fè manti, nou fè manti, nou fè manti sou bèlfi nou. Nou fè twòp manti sou bèlfi nou, for what? Poukisa w pa ka wè belfi w lan son pitit fi l ye pou ou tou? Poukisa w pa ka wè belfi an son pitit fi l ye pou ou? Poukisa w oblije bay manti? Why do you have to lie? Men yo wi nan legliz la. E sa fè m di konsa mwen m pa lè w wè yo nan legliz la avèk ba chire nan pye yo, ap pran pòz yo, jip yo byen long tankou moun k ap bale lari Pòtoprens lan. Wa al fè yo konfyans. Ok? Don't trust them. Malfektèz yo ye, lougawou yo ye. Anpil nan yo, malfektèz lougawou. Humm men yo wi, lè al nan gwoup Dorcas. Humm mezanmi madan sè ma sè bòbòt humm mezanmi pitit humm sè maglò sa w gen madanm. Legliz yo soti nan nan gwoup Dorcas yo soti wi. Yo sot fè priyè wi. Humm aye sè maglò a sè avèk sè bòbòt. Sè bòbòt humm mezanmi lè m di w sa pitit m pa konn sa k pase pou valè priye m priye pitit humm bagay yo pa byen tonbe pou mwen Letènèl. Kounya la lè m di sa Junio Junio annik pran fanm, fanm nan chita anndan kay la, fanm nan pap travay, se Julio sèlman kap travay, ti gason an se tèlman you know se li sèl kap travay, peye tout bil nan gran peyi, mezanmi sè bòbòt, sa w ka di de sa, m bezwen lapriyè, paske m pa konn kot bagay sa prale, ou konprann. Humm men sè Maglwa landjèz. Ah mwen menm hehey m tap fon sèl kout beniswa letènèl sou tèt li hehey mwen menm satan sa kanpare la m tap fè jel klè e ou kap bay piyay mwen menm m pa bay piyay sa depil touche se poul pote chèk la ban mwen m paka bay piyay sa. Hehey kounya la pou mizè m pase nan New York nan Brooklyn pran snow pran sesi pou m ta kite on vye egare konsa vini kay pitit lan pou l vin fè pran ti bonay nan nan men l. Li pran bran e konsa wi yo malfektè a li pran bonnanj ti bonòm nan nan men l. Oh anndan legliz ou ye anndan legliz ou ye rad ou men gwosè lè dimanch ou sou Facebook ou nan tout jèn sou Facebook ou sou Facebook ap li pawòl Bondye chak jou midi ou la onzè w la minwi w la epi ou se gwo malfektè bèl fi a pitit ou marye avèk on fi ou rann li lavi enposib ou rann li lavi enposib. Fi a pa ka manje, fi a pa ka bwè, fi a pa ka pale, fi a pa ka gen mari l pou kont li, fi a pa ka menm pran ti tan avèk mari l, ou vin ou mete dezinyon nan lavi pitit ou avèk madanm ni. Ah, malfektè, malfektèz, bann malfektèz. Daphné Libéris di, this is it, that's it. This is too much. This is too much. Somebody need to speak. And I'm going to speak up. I really don't care how you feel. Nou twò pès, nou twò malfektèz, nou twò san konsyans. Kot konsyans nou? Kot konsyans ou? Bib la di se renmen pwochen w, menm jan w renmen tèt pa w. Bib la di sispann jije konsa yo pral jije w. Nou la chak jou, n ap rann maryaj pitit nou kraze. Bouch nou sèlman fè maryaj pitit nou kraze. Timoun yo pa ka viv byen. Timoun yo pa ka viv ansanm. Ou ton kon tonton makout nan dèyè bèlfi a. Li fon manje. Oh, manje sa pa gou. E pa konsa m te konn bay pitit mwen l manje. Oh, oh. Oh, son dlo sale l fè la wi. Li pa konn fè manje. Oh, sè bòbòt. Lè m di w sa pitit, sè Maglwa pitit. Fi a pa konn fè manje, se dlo sale sèlman l bay pitit lan. Malfektèz kot sa gade w li ba l dlo sale. Èske pitit ou an di l se dlo sale? Kite se pitit gason an ki di bè manman l ke se dlo sale l ap pran. Why you care, malfektèz? Why? Why you care? Why do you care? Gen de jenn ti fanm ki pa konn fè manje. Se pandan yo marye a y ap aprann fè manje pou nèg yo. Ou la w ap dekouraje l. Ou vin anndan kay la, ou rann yo lavi enposib. Ou vin anndan kay la, w ap vòlè kilòt bèlfi w al Ayiti, al fè maji pou w tounen isit Ozetazini, pou w fè yo rete dezinyon. Ou s on malfektè. Why do you go to church, malfektè? Why do you go to church? Se pwòp pitit ou, w ap pran pòz ke w renmen. Menm jan l di nan Bib lan wi, li di konsa ke kòman w t ap santi si papa w ta mande w yon pen epi se yon koulèv li ba ou. Epi nou menm chak jou nou nan legliz, n ap fè yon pakèt bann tenten simagri. Epi lè fini nou panse se nou k ap wè royaume de Dieu a anvan tout moun. Bann malfektèz! Stop it! Stop it! M gon pwoblèm avèk yon pakèt bann jan, bann granmoun anndan legliz, yon pakèt bann ansyen anndan legliz. Nou just too much. Give it a break! Kite mari avèk madanm viv ansanm. Timoun yo fèk marye, kite yo jwenn wout yo. Kite yo fè eksperyans lavi yo. Si w pa gen anyen bon w ka di, fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou. Anpil manman avèk papa ayisyen, se nou ki kont pitit nou divòse. Anpil manman a papa ayisyen, se nou anpil, se nou, se anpil nan nou ki koz moun pap viv byen. Anpil manman a papa ayisyen, se nou ki kraze fwaye pitit nou. Bann malfektè, malfektèz. You guys needs to stop. Jésus est à la porte. So, gen yon seri de bopè ayisyen, nou malfektè tou. Nou malfektè anpil. Nou better stop. You guys needs to stop. Stop. Stop it. Kòman w santi w kòm yon manman, ou sot an Ayiti, pitit lan fè papye pou ou, ou vin isit Ozetazini. Olye w kontan, olye w ta kontan pou madanm nan konn pran swen pitit lan byen pou ou. Men konsèp anpil nan nou kòm bèlmè nou pa genyen. E sitou pou nou menm kòmsi ki bezwen kras nan men pitit. Paske gen yon seri de bèlmè ki bezwen kras nan men pitit. Tout lase jounen se kras n ap chache nan men pitit. Ki fè nou aji konsa. Kras la ap toujou vin jwenn ou. Men, kòman w santi w, right? Ou te sipoze, men kijan pou te panse. This is how you should think. Lè w gen yon pitit gason ki jwenn yon fanm, fanm nan ap pran swen l. Ou sipoze konse panse ke, ok, pitit gason m nan sa, li jwenn yon pitit, li jwenn yon fi, li ki marye avè l. Sa vle di ke, si gen yon tous ki pran, si l gen yon heart attack ki pran, m p ap gentan soti kote m soti an, men pitit fi a ap gentan rele 911, l ap gentan kouri avè l pou mwen lopital. That's how you should think. That's how you should think. Se konsa w ta sipoze panse. Ou ta sipoze di Bondye mèsi chak jou, priye Bondye chak jou, pou si yon bagay ta rive pitit gason w nan, li gon moun ki bò kote l, k ap ka ede l kouri nan lopital la pi vit. Men, nou pa panse konsa. Kòman nou panse? Paske se yon pakèt bann visyez, yon pakèt bann malfektè ke nou ye. Nou panse se kras. Ah, l ap pran tout lajan, pitit lan p ap voye lajan pou mwen ankò. L ap pran tout sesi, l p ap, men anpil bagay ki toujou enève m. Tankou lè m ap ede pèp ayisyen ke m wè ki vrèman annoying to me. Oh! Depi lè Julio marye avèk vye fanm pa bon, vye chòrèt sa, vye ti bouzen sa, e konsa yo pale wi. Oh, Julio pa voye lajan ankò. Kounya m pa menm konn si m te gen pitit. Li pa voye anyen. M pa konn poukisa l t al pran salopri sa. Mwen menm si se pou mwen salopri sa te mèt mouri. Epi w anndan legliz. W anndan legliz w ap mande lanmò pou pitit poutèt kras lajan. W anndan legliz. W anndan legliz w ap mande lanmò poutèt kras lajan. E pandan se tan, ou pa janm konnen gen de fwa, men kijan l ye, men kijan Bib lan di l, m ap di l an kreyòl, m p ap di l an fransè. W ap kite bouda manman w ak papa w, ou pral pran dada madanm ou oubyen mari w pou w viv avè l. La, si nou vle m pale bon fransè, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Lè yo kite ansanm, yo atache avèk mari, atache madanm, yo fon sèl. Sa sa vle di? Sa vle di ke bil kredi kat nèg la te genyen an, bil kredi kat madanm nan genyen, yo fon sèl. Sa vle di ke yo tou lè de a vin fon sèl pou yo met ansanm pou yo peye bil yo. Sa vle di ke si yo te rete nan yon apatman, kòb y ap peye apatman an, youn ap travay pou peye apatman, lòt lan ti kòb l ap fè al mete l sou kote pou yo sere pou y achte yon kay. Li pa kab voye l ba ou tout lasent jounen an Ayiti. Li gen responsabilite. Ok? Sa vle di ke l ap mete yon sèl pou yo fè, pou yo avanse lakay yo. Gon lòt pwoblèm ankò, yon pakèt bann paran ayisyen gen kòm pwoblèm. Si pitit fi an pa nurse, yo pa kontan. Paske yo bezwen yon fi, yon bourik ki pou al travay pou yo, ki pou vin fè lavi yo nòmal. Non. Mari w pa t di se nurse li te bezwen. Non, mari w di l te bezwen yon fanm bò kote l. Pitit gason nan di w li te bezwen yon fanm bò kote l, pa yon bourik. Li pa bourik. E yon lòt pwoblèm anpil nan nou bèlmè ayisyen nou gen kòm defo. Poukisa nou pa priye pou belfi nou yo pito? Poukisa nou pa mande Bondye desann nan kay la pou l ede pitit gason avèk pitit fou avèk belfi a pou yo viv byen? Paske se nan lit yo ye. Maryaj c'est une lutte. Se nan lit yo pral ye, pral gen pwoblèm, pral gen pale anpil, pral gen sesi. E m ap pale de paran ayisyen an jeneral, kit w ap viv Ozetazini, a Paris, ko, whatever, nou tout nèt. Poukisa nou pa priye pou belfi yo pito? Gon seri de lòt tou ki vini, paran bòpè, bèlfi, papa, manman gason, manman fanm. Ou pa kab pitit fi w marye a yon gason pou ap derespekte mari fanm nan anndan kay la paske se yo ki te al ba l rezidans. Malfektèz. You can't do that. Ou pa ka ap derespekte mari pitit fi w la paske li poko ap travay li vin Ozetazini. Se pa dwa w sa non kòm manman. That's not your job. That's not your job. Oh, men, oh, se nou k t al pran an Ayiti, se nou k t al pran an Ayiti. That's not your job. Pitit fi w la dwe pou l respekte mari l, kit li t al pran an Ayiti, kit li pa t al pran an Ayiti. Lò, fanm nan sipoze respekte mari l. Fanm nan sipoze respekte mari l. Ou pa ka chita paske manman w, paske nèg la vin sot Ayiti, li poko konn anpil bagay de peyi a, pou se yon manman w fanm, pou ap pase nèg la lòd. Nèg la kouche sou kabann, w ap fè gwo bri nan kay la, w ap reveye l nan dòmi. Si pitit fi w lan gen pwoblèm avè l, se pou pitit fi w lan pou l leve pou l di mari l ke l gen pwoblèm avè l, kouche sou kabann nan. Gon pakèt bann fanm ayisyèn tou, fanm marye, gason marye ayisyèn. Nou son pakèt bann, kòman m te ka di sa, ki mo m te ka itilize pou nou? Nou pè manman nou, nou pè papa nou, men nou renmen di fanm betiz. Nou pè manman nou, nou pè papa nou, men nou renmen di mari nou betiz. Bann malfektèz. Manman w k ap foure bouch li nan tout biznis ou an, poukisa w pa klase l, mete l sou kote? Gen anpil nan nou, nou pè manman nou, nou pè papa nou. Like, in a sense that nou toujou timoun ki ret a moun. Nou pa konn kilè pou nou mete boundaries. Ou sipoze bay manman w boundaries. Ou sipoze bay papa w boundaries. E pa nan tout biznis ou pou manman w mele, e pa nan tout biznis ou pou papa w mele. Manman w ak papa w pa sipoze bezwen konn konbyen kòb ou peye bil pa mwa. Yo pa sipoze konn konbyen kòb ou peye apatman w. Yo pa sipoze bezwen konnen kilè madanm ou te peye, ki konbyen kòb madanm ou te bay. Sa se pa biznis yo. Èske lè manman w avèk papa w te marye, yo te vin mache di w konbyen kòb papa w te peye kay? Gon pakèt bann gason ayisyen, nou san respè pou tèt nou. Se nou menm ki fè manman nou ak papa nou ap gade madanm nou tankou on pakèt bann payaya, on pakèt bann enbesil, paske bouch nou long, nou gen bouch long, nou pa konn limit nou, nou pa gen boundaries, nou toujou bezwen pale anpil. Gon pakèt bann gason ayisyen, nou tèlman pa gen boundaries. Depi nou touche ti chèk la, manman nou gentan fè tout kòb, tout kòb payaya pa l tout kote sou ti chèk w ap fè a. Ou pa gen bouch pou di, manmi, non, mwen se yon gason marye kounya, m pa ka voye kòb bay entèl ou vle m voye bay la. Fò m peye daypè pou pitit mwen. Fò m peye apatman. Gen gason ayisyen, y ap travay, yo pran tout kòb lan lonje bay manman yo. Pandansetan madanm yo chita ap bourike, travay 3 djòb, travay 4 djòb, travay 5 djòb pou pran swen fanmi an. Ou pa yon gason, ou se yon payaya. Paske gason ki gen gason mete limit, ou se yon mama's boy. I don't care what you think. Ou sipoze bay limit lakay ou. Menm jan tou, gon seri de fanm ayisyèn, ou m pa konn sou kisa w ye ou menm, paske w pa ka bay manman w ak papa w dwa sou mari w. It doesn't make sense. It doesn't make sense pou w ap bay manman w ak papa w dwa sou mari w. It doesn't make sense. E pa tout biznis ou pou al rele pou al di manman w. E pa tout biznis mari w pou al di papa w. Paske depi w tonbe nan rakonte biznis mari w avèk manman w, manman w p ap janm wè mari w menm jan ankò. Depi w kòmanse rakonte papa w biznis mari w, papa w p ap janm wè mari w menm jan ankò. Yo p ap respekte l menm jan ankò. Gen de fwa tou, nou pale twòp medam. Nou ouvri bouch nou, nou pale twòp tenten. E sa fè papa w pa vle wè mari w. E sa fè manman w pa vle wè mari w. Paske w rakonte twòp, ou rablabla twòp. Gen de bagay ki pase anndan fwaye w, manman w ak papa w pa bezwen konnen l. Si w wè manman w se pa yon moun kòmsi ki, you know, ki la, se gen anpil manman w genyen, se manman w se si. Mwen menm m gon manman ki pa mele nan biznis moun. She doesn't care. You know, you talk to her, okay, I pray for you. That's it. Li pa bezwen nan biznis. Oh, sa m tande la? M tande ou te bagay pran m bay pitit mwen. Pran gwo kilòt vin devan pòt lakay, pase kilòt devan pantalèt sou tèt pa mari w. Sa se du malpropreté la quoi. Du malpropreté la quoi. Du malpropreté la quoi. Mais qu'est-ce que ça veut dire la quoi? Du malpropreté la. Pou manman w ap vin lakay ap vin pase mari w lòd. What the crap? What the crap is that? What kind of crap is that? Bon, pandan m ap pale de sa, gon seri de sè, on seri de bèl sè, on seri de bo frè, bouch nou toujou nan biznis moun, sa pa gade w jan mari an trete sè l a frè w. That's not your business si mari w pa t renmen l, li pa t ap foure tèt li ladan l. Afè pou ap antre kay frè w la, w ap vin derespekte sesi sela. You don't do this nonsense, that's not your business. Bèl fi, gen bèl fi ki pi rèd, gen bèl sè ki pi rèd ke bèlmè. Gen bèl sè ki pi rèd ke bèlmè. M pa konn si e kay dyab yo manje, I don't know. Gen bèl sè ki pi rèd ke bèlmè. Gen bèl sè ki pi rèd ke bèlmè. Oh! Gen bèl sè ki pi rèd ke bèlmè. Yo landjèz, yo jouda, yo tripòt, yo zenyèz, yo nan tout biznis moun. Yo bezwen kòmsi se yo k pou ta ap viv byen. Se yo ki pou detèmine èske mari w sipoze achte bèl salon ba ou. Se yo ki pou detèmine èske mari w sipoze achte bèl machin met anba dada w. Se yo ki pou detèmine si frè a sipoze kite w ret nan kay la pa al travay. Ou fèt sot fè on pitit. Se yo ki pou ki t ap rele frè a nan telefòn. Oh, m pa konn poukisa w kite manmzèl chita lakay. W ap viv nan gran New York. Bonjou Nicky boo my love. W ap viv nan gran New York. Kounya la, pou kite fi rete kay lakay. Mwen menm m pa kache de di w mèsi Bondye m pa gen bèl fi, m pa gen bèl sè konsa. Mwen menm Daphnée Luberice m t ap klase w. Menm lakay mwen w pa t ap ka rantre ankò. M t ap klase w. M t ap klase w. M t ap klase w, mwen Daphnée. Mwen menm jan de bagay sa m tande k nan kominote ayisyèn nan e mwen pou yo ta rive. Paske m t ap klase w. E m t ap klase w an fransè e an riyan. M t ap klase w an fransè, an riyan. E bèl sè ke w ye, ki biznis ou ap vin antre nan biznis mwen menm avèk nèg mwen? What is that? You're a sister-in-law. That's not your business. That's not your job. That's not your job. Kounya pou yon bèl sè rete pou ap vin di y ap fè jalouzi. Men poutèt kisa anpil bèl sè ap fè jalouzi? Sa fè m toujou di nou sou Facebook. Lè w gen pwoblèm avèk nèg ou, pa rele manman l, pa rele sè l, pa rele frè l. Pito rele yon moun deyò pa menm konnen. Pito rele yon Daphné Libérus ou pa menm konnen, Daphné pa konnen w, Daphné pa konn nèg ou. Olye w al rele bonjour, olye w al rele fanmi gason oubyen fanmi fanm pou eksplike pwoblèm ou, se toujou lè menm tenyen. Se toujou menm kout te a nan tenyen. Li pa gen anyen k diferan, se menm kout te a nan tenyen an. Lè menm tenyen. Ok? Afè pou bèlsè. Men bèlsè yo wi. Bèlsè yo tèlman jalouz. Yo gon malfektè. You know. Boss mwen, m ap fè yon live, m ap rele w right back. Oh, sorry. Alright. So, men bèlsè a wi, li gon vye, yon malfektè, yon malfektè ki pa pran swen li, yon malfektè k kouche sou li, you know, ki gen de twa lòt pitit avèk de lòt twa fanm sou kote, you know, li chita nan kay la, li p ap leve ni lou ni lejè, ou konprann? Li gon ti djòb, yon ti kraze djòb, l ap fè yon ti kakanat lajan. Li gen 30 an nan Ozetazini, li pa janm al lekòl, se vann kò l, fè pitit pou twa papa diferan, kat papa diferan, ou konprann? Kounye an la, li vini la, li wè ou menm k ap travay, ou se yon social worker tankou Samantha, ou se yon social worker tankou Daphné, ou se yon nurse, ou se yon avoka, ou leve ou vin nan peyi a, ou travay di, ou fè tout sa w gen sipoze fè, kounye an w ap byen viv, right? Malfektèz la li menm li gon gwo jalouzi k pete kè l. Li pa gon, l ap dòmi nan yon vye pyès chanm kay, li pa gon bèl salon, li pa gon bèl machin, se tren an l pran chak jou, se bòs la l pran chak jou, good morning Marlie, li pran chak jou, se tren an l pran chak jou, se bòs la l pran chak jou, ou konprann sa m di w la, l ap pran ti kakanat lajan l pa gen anyen, malfektè a ap ba l pwoblèm. Malfektè a pa vle peye child support, se sou lajan child support lan l konte. Ok? So kounya se tou nòmal pou l foure bouch li nan tout biznis ou, le jardin interdit, bonjou ma chérie. Se tou nòmal pou l foure bouch li nan tout biznis ou. Se tou nòmal pou l foure bouch li nan tout biznis ou. Pou l ap vin rele frè w, oh, ou pa sipoze achte. Men yo, wi, men kòman, mwen menm, mwen menm, adye papa. E mwen pou nou ta jwenn, mwen Daphné k pou ta bèlsè nou. Mwen Daphné k pou ta bèlsè nou, m t ap moutre nou egzakteman kiyès yo rele fanm. Men yo wi. Oh, mezanmi Julio, poukisa w oblije al achte gwosè salon sa nan Raymond and Flanagan? Mezanmi, okontrè, se pou te pase sou Flatbush la la, ou t al achte, men wi, m te wè nan kay Jezi Bon Furniture. Jezi Bon Furniture genyen yon sèl la, maten an la, e sèl la, you know, y ap vann yon salon pou 600 pyas, ou te ka achte l, ou fè ekonomi rès kòb la, ou konprann mwen, epi ou ta achte 600 pyas, ou pa bezwen al nan Ethan Allen, al depanse 2, 3 mil dola, poukisa ou pa bezwen fè sa? Malfektèz, that's not your business, malfektèz. Si w bezwen ale Jezi Bon Furniture sou Brooklyn, ale nan bagay kote pinèz a ravèt chita nan lakay ou a, pou al pran nèg mwen ap achte yon bèl salon bon mwen, ki biznis ou pou ap vin pèmèt ou, pou ap vin di l ki kote pou l achte pou sere rès lajan. Like, listen, epi tou nou menm medam tou, lè nou gen mari nou, se pou nou konn kòman pou nou jere sitiyasyon lakay nou. Se pou nou konn kòman pou nou jere sitiyasyon lakay nou, pou moun pa vin pase nou lòd lakay ou, lakay ou se lakay ou, sa fè m di nou medam, al chache yon bout papye Ozetazini, chache yon travay ou ka fè Ozetazini pou lè tenyenyen pa vin derespekte yo ansanm avè w. Kote yon moun te ka gen kouraj pou antre lakay mwen Daphné pou ap vin di, oh, malfektè, ou pa ka achte furniture nan Ethan Allen pou Daphné, se nan Jezi Bon Furniture nan Brooklyn. Gade, m t ap annik gade w. Dayè w pa t ap kapab tou. Bon, m pa, menm si w ta oze pou ta fè sa, m t ap annik gade w. Gade sèlman m t ap gade w gade a t ap annik deklannche w al voye w jouk anba. M pa bezwen di w pou m ta menm ouvri bouch mwen pale avè w. Gade sèlman m t ap gade w wi. Paske mwen m gon jan m imilye w lè m ap gade w la. M t ap gade w sèlman. Gade m t ap gade w. M t ap annik deklannche w al tonbe jouk anba. E sa fè medam pa rete sou kont gason. Chache travay tou. Lè w ap fè kòb ou nèg pa ka betize avè w. Lè w ap fè lajan fanmi gason pa ka betize avè w. Lè w ap fè kòb papa gason pa ka ranse avè w. Sa vle di w gen kòb nan pòch ou. Men lè w chita sou tout lasent jounen w ret anndan kay la, se li, se nèg la k ap ba w kotèks, se li k ap ba w pou daypè, se li ki ap ba w pou sesi pou se lòt ba w. Se tou nòmal pou yo ranse avè w. Menm la yo pa gen dwa ranse avè w, men se tou nòmal y ap vin chache pran rezon pou yo ranse avè w. Men mwen menm, menm si m pa t ap travay, ou pa ka ranse avè m. Paske m t ap mete w nan plas ou. Medam, nou kòmanse mete fanm nan fanm nou, pou nou ka kòmanse kanpe nan relasyon nou. Pa kite bèlmè pran mari nou n otaj. Pa kite bèlmè pran mari n, pran nèg nou n otaj. Mete fanm nan fanm nou. Pa al kriye leswa, kriye maten, kriye a midi, kriye nan nwit, kriye nan shalom, kriye nan tout live nan Facebook paske w gon malfektè bèlmè, on malfektè bòpè, on bèlsè k ap fè w pase mizè. Non! Mete fanm nan fanm nou. Si w ap soufri kounye a de sa m ap pale la, mete fanm nan fanm ou. Il faut changer les choses. Il faut changer les choses. C'est 2018. Il faut changer les choses. Ou menm bèlmè ayisyen malfektèz k ap tande live sa jodi an, rete nan wòl ou. Bay pitit ou yon chans pou l avanse. Bay pitit ou yon chans pou l byen viv. Bay pitit ou yon chans pou madanm ni mache toutouni nan kay la. Gen anpil nan nou tou nou renmen vin enstale nou kay moun. Mwen menm Daphné Libéris di nou sa, granmoun pa rete ak granmoun. Granmoun pa rete ak granmoun. Granmoun pa rete ak granmoun. Bon, m pito travay m peye babysitter. Granmoun pa rete ak granmoun. Pase mwen menm, lè m ap pran kout mitrayèt mwen pou m fè gwo bri, pou m pa tande okenn moun k ap vin di m, anpil fanm ayisyèn, oh, fèmen bouch ou, manman m la, papa m la, bouche. M pa gen okenn bouch m ap bouche. Ok? Lè pou m te bouche bouch la se lè m konn ap vòlè. Non, prezans mwen e nèg mwen ye, m ap pran mitrayèt, se pou m fè tout bri ki genyen. I don't care si w ap tande, I don't care si w p ap tande. Ou vin lakay mwen, fò w ka tande pwoblèm nan tou. Fò w ka fanm kore fanm. Ok? So, lè w tande m ap pran mitrayèt, fòk ou kore m tou. Fanm kore fanm. Ok? Sa vle di ke menm lè jan mari w te konn ap touye w la, kounye a m gen mari. Mari w lan se pitit ou l ye. L ap kofre m, fò w kore m tou. Fòk ou dakò pou m ka pran mitrayèt mwen pou kore m. Lè m ap fè, Aayy! Fòk ou di, oh, se sa pitit mwen. Yè swa m te tande w, yo te byen sèvi w, pitit mwen byen, byen sèvi avè w. Pou m di, wi manmi, e pa de mizè l pa fè m pase yè swa. Wi, ban m pran yon ti te, ban m fè yon ti bouyon. On ti bouyon m vin fè la. E konsa l pou sipoze ye. Afè pou se manman ap vin mete bagay, ap vin pran gwo, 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 gwo zòrye, foure nan bouch. Pa gen cheval bò isit ankò. E lè w te rete ka madan entèl ou te cheval. Ok? There is no such thing anymore. You're not a cheval. You're a human being. When you doing this, when you taking the mitraillette, you take it an jenn fanm, an gran timoun. Ok? Afè ap vin bouche bouch. Oubyen gon pakèt bann nan nou tou ki gen defo. Oh, mezanmi Julio, manman w la, manman w la Julio, manman w la, epi lè fini. Mezanmi manman w la w ap fè tout sa. I don't care. Mwen menm se lè yo la, lè bèlmè a vini, menm pou m fè bri. Si m te konn fè pi piti, fò m fè gwo bri, fò m fè kabann nan fè sekwe, fò m moutre w ke pitit ou a ap travay byen, l ap fè bon sèvis. Se poutèt sa m leve bonè m fè manje ba li. Ok? M pa nan okenn grimas bèlmè vin lakay, pou m pa ka pale, pou m pa ka fè bri, pou m ap bouche bouch mwen, pou m ap fè grimas. I don't do this nonsense. You can't listen to my noise. Granmoun pa vini. Granmoun pa rete ak granmoun. Ki radòt m te ye ap vin bouche bouch mwen avèk zòrye? E si m fout toufe m mouri? E si m mouri? E si m mouri? E si m mouri? Ap vin bouche bouch mwen. Pa pèmèt. Pa pito yon nèg ta fè m tenten sa vin bouche bouch mwen pandan m ap fè, m ap pran mitrayèt ap vin bouche bouch mwen pou manman, manmi pa tande. I don't care manmi tande. I don't care papi tande. I don't care bèlsè tande. I don't care bofrè tande. As a matter of fact, fò kabann nan fè gwo bri. Zokop, you know, fè gwo bri. Menm si kabann nan pa ka fè bri, ou konnen w achte bon matla, mwen m t ap chache yon jan m frape, you know, fè yon jan kanmenm. Break it down for you. Bann malfektèz. So, pandan m pral fèmen live lan, ok, it is time that you guys, granmoun pa ret a granmoun. Èske w janm wè granmoun ret a granmoun? Granmoun pa ret a granmoun. Depi w nan ret a granmoun, maryaj ou ap pase mal. Depi w nan ret a granmoun, ap gen diskisyon pale anpil. Granmoun pa ret a granmoun. What's going on, Mister Green? What's going on? Huh? I do. I am. So, granmoun pa ret a granmoun. Ok? Granmoun pa ret a granmoun. Ou pa wè lè w ret a granmoun, ou marye w ret avèk manman w oubyen w ret a papa w, yo pèmèt yo fè tout sa yo vle, ou pa ka fè yon ti bri, m pa ka fè yon ti bri, ou pa ka fè yon ti nan kont avèk mari a, ou pa ka nan kont avèk madanm nan, paske granmoun yo ap tande, ou pa ka fè bri, ou pa ka fè yon ti kont, menm kont ou pa ka fè non. Ou entitled to be upset with your man. You are entitled not to see the person in the same, you know, nan menm limit. Ok? You are entitled to that. E sa k pral fè maryaj ou grandi. Paske w pa pral dakò ak tout sa mari w di w. Epi medam, pa gen okenn kesyon tout sa mari w di w se wi cheri. Wi cheri. Wi cheri. Wi cheri. Wi cheri. Non. Ok? Non. You need to stand your ground avèk respè. Moun nan di w bagay ou pa renmen. Cheri, m pa wè l konsa non, m pa dakò avè l konsa. You stand your ground. Jiskaske nou toule de nou konpwomi, epi nou chanje sitiyasyon an. Ah, wi cheri, m pa ka fè l konsa, Julio p ap kontan. Mezanmi, m pa ka fè sesi, Julio p ap kontan. M pa ka fè sesi, e sa fè anpil gason ayisyen wè nou tankou pakèt bann gwo payaya, gwo egare, e sa fè yo fè konsa. M pale nou, granmoun pa ret ak granmoun. Anvan w deside pou manman mari w vin jwenn ou soti Ayiti, vin chita kre anndan kay la, Ok vin chita anndan kay la panse a bagay sa yo. Paske gon seri de bèlmè malfektè kap vòlè kilòt ou, kap vòlè bag ou, kap pral fè w fè jalouzi pou tenten, kap bèlmè a sipoze kontan wè pitit li pran swen madanm ni byen. Bèlmè a sipoze kontan pou l wè pitit lan. Bòpè a sipoze kontan pou l wè pitit gason an pran swen pitit li byen. Ok? That's how it's supposed to be. That's how it should be. Kale grenn je nou, medam. Kale grenn je nou. Kale grenn je nou. Si w konnen bèlmè w gen move mès, ou pral marye, pa rete nan menm state avè l. Pa rete nan menm kote avè l pou l ap vin lakay ou. Fè l peye tikè pou l vini oubyen fè l kondi konbyen è de tan pou l vin wè w. Pa rete tou pre l. Jete w lwen. Granmoun pa ret ak granmoun. Repete sa. Daphné Libéris di, granmoun pa ret ak granmoun. Depi w ret ak granmoun, yo trete w jan yo vle, yo pale avè w jan yo vle, yo di w sa yo vle. Granmoun pa ret ak granmoun. Nou tande mwen? Granmoun pa ret ak granmoun. Kòman w santi w kòm bèlmè ayisyen? Ou pran pitit gason an, ou fè l kite kay la, li kite kay la. Ou gon madanm, ou gon madanm, madanm nan fè pitit pou ou, manman w fè w kite kay la, madanm ou ap dòmi nan yon kay pou kont li, a yon pitit sou bra l pou kont li, pandansetan ou kouche yon kote avèk manman w nan kay la. Kòman w santi w malfektè? Malfektè, kòman w santi w? Kòman w santi w fè yon pitit a yon fanm? Ou fè yon pitit a yon fanm? Ou bay fanm nan yon pitit? Poutèt manman w ap fè move mès, poutèt manman w ap bay move, ap bay, ap ba w manti, ou twò blind, ou twò avèg, ou pa ka wè ke manman w ap bay manti sou madanm ou, tout sa manman w di w. Gon pakèt bann gason ayisyen, tout sa manman yo di yo dakò. Ou pa menm gon jijman, mezanmi. Ou pa menm gon jijman pou ka wè ke manman w ap bay manti sou madanm ou. Ou pran madanm ou, ou kite madanm ou nan kay a yon pitit pou kont li. Ou kite madanm ou, ou ale rete nan lòt kay avèk manman w. Ou kite madanm ou. Epi apre sa, si on nèg vin koze avèk madanm ou, ou estomake. Si on nèg pale a fanm nan, ou estomake. Si on nèg ta mande fanm nan de ki prevye, de ki mannigans, ou pa peye kay la ankò, ou pa peye telefòn ankò, ou pa peye okenn bil ankò. Malfektè que tu es! Malfektè que tu es! Kòman ou dakò sa? Kòman ou dakò bagay sa pou gen madanm ou pou kite l nan kay pou kont ou? A on pitit sou bra l pou kont li. Epi pou al dòmi kay manman w ki te gen mari deja. How do you feel about that? Kòman w t ap santi w si e te pitit fi pa w on gason t ap fè sa? Kòman w t ap santi w, malfektè? Kòman w t ap santi w? Kòman w t ap santi w, bann sankonsyans? Kòman nou t ap santi w? Sa k pi rèd la, ou kite kay la, ou pa ansanm avè l, li p ap pran mitrayèt, li pa ka pran mitrayèt, li pa gon nèg k ap karese l, li pa gon nèg k ap pase men sou li, li gon pitit k ap kriye nan bra l, just ou peye yon kay, that's it you do, epi lè fini ou mete l nan prizon poutèt manman w. Poutèt manman w, poutèt fanmi w, poutèt frè w, poutèt sè w. Think about it. Panse a sa. Panse a sa malfektè. Ou menm k ap gade live la, panse a sa. Paske m toujou di nou, sa nou fè sou latè a, l ap tounen vin jwenn nou sou tè sa. Tout sa w mete dan linivè, l ap tounen vin jwenn ou nan linivè. Ok? W ap toujou vin jwenn ou ak linivè. Sa w mete nan linivè a, e konsa l ap tounen vin jwenn ou. Kòman w santi w? Ou chita w al travay, hein, ou chita w al travay, e madanm nan chita nan kay on pitit. Li pa menm gon nèg k ap souse tete l. Li pa menm gon nèg k ap pase men anba tete l. Li pa gon nèg k ap pase men bò bouch li. Ou kòm mari l, ou mare l, li chita la. Ou mare l, ou chita la, li chita la. Epi lè fini piga yon lòt nèg koze avè l, se byen pwopriyete prive w, men pandan w chita w chita kay manman w. Depi, men pandan se tan w ret chita kay manman w. Ok? Ok? Epi apre sa na touye fanm. Epi apre sa na bay fanm kou. Epi apre sa na di fanm se vye moun. Ou apre sa na di fanm se bouzen. Paske se sa sèlman nou menm gason ayisyen nou di. Hein? 3 zan ou kite madanm ou nan kay pou kont li, ou just pase ou wè timoun nan ou di timoun nan bonjou, epi apre sa ou jete dèyè ou al chita anba vant manman w, epi lè fini madanm nan sipoze ret konsa li pa gon nèg ki pou pale avè l. Paske li se pwopriyete prive w malfektè. Daphnée k pou ta dwe w sa malfektè. Mwen k pou ta dwe w sa. Antouka, mesaj mwen pou nou jodi an se kite malfektè, kite malfektèz. Anvan w fè yon moun mechanste, mete w nan pozisyon moun nan pou wè èske si w t ap renmen l. Anvan w di moun yon bagay, mete w nan pozisyon pou wè si moun nan ta di w menm bagay la ou menm èske w t ap renmen l. Ok? So, si w wè w pa t ap renmen l, don't do it, malfektè. Don't do it! Don't do it! Mwen menm m gon pitit fi, m ap leve, Bondye fè m kado. Ayayay mwen. Ayy! Hoo! Hehey! Jezi de Nazarèt. E Jezi pou m di. Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt. Hehey! Pran l pou mwen Seyè. Paske pitit mwen, m bèlmè malfektè. Hey! Pitit an mwen, ou pap ka. Bon, m bay m ka pale. Pito m di Jezi, Jezi, mèsi, mèsi Seyè, mèsi Seyè, mèsi Seyè. Alelouya, alelouya. Mèsi Jezi. Ok? So, sispann pran pitit moun pou nou fè yo fè pase mizè, fè yo fè tenten. Ok? Sitou ou menm ki anndan legliz, kòm sè Maglwa, ba chire chak dimanch, jip ou byen long, anndan pye w, w ap mache, w ap bale latè a, epi se yo ki pi kriminèl, se pou malfektèz, kite malfektèz. Daphné Libérus di sa, kite malfektèz! Kite malfektèz. Paske gen anpil moun anndan legliz m konnen se gwo malfektèz yo ye. M ap gade nou, gen anpil m konnen konn vin anba live Facebook mwen tou. Kite malfektèz. Bann mechan. E pa nou sèlman ki gen frenk pitit. W ap trete pa w la byen epi pa lòt la w ap kraze l. Epi nou bezwen Ayiti chanje. Malfektèz. So, m ale. M jete m. Epi ou menm ki gen bèlmè ki sou moun, ki frekan, ki renmen antre nan biznis moun, lè l vin lakay ou, chita sou kabann nan, Fè kont bri sou kabann nan, fè l kite pou l pa janm vini ankò. Paske w konn moun nan tan lontan sa, granmoun nan tan lontan sa yo, yo gon defo. Lè yo vin lakay ou, yo pa renmen tande, you know, yo renmen, yo bezwen tout bagay se glory to God, glory to God, glory to God. Lè l vin anndan, ou konprann sa m vle di w? Mete l dòmi nan chanm ki tou pre chanm pa w la menm. Ok? Mete l dòmi nan chanm ki pou chanm pa w la menm. Epi si w pa t konn fè sèks a mari w, se le moman pou fè pi bon sèks a mari w. Ok? Epi fè kont bri ki genyen. Menm mari w a sezi. Di gwo mo sal. Gwo mo. Gwo mo sal. Cheri bat mwen. Cheri toufe m. Cheri rale cheve m. Cheri kofre m baby. Kofre m let. Kofre m ti jan. Ti jan kofre m. Ban mwen l pi fò. Anmwey. Ti jan ban mwen l pi fò. Fè pi gwo bri menm. Ou konprann? Fè pi gwo bri menm pou l pa tounen ankò. Ou pa bezwen joure l, epi pa janm joure bèlmè w, pa janm joure bòpè w, pa janm joure yo. Pa janm joure yo. Toujou sèvi, trete yo avèk jantiyès, avèk kindness, avèk respè. Trete yo ak jantiyès, ak jantiyès. Pa janm joure bèlmè w, pa janm nan batay avèk malfektèz la. Don't do that. Li pa, she's not worth that. Lè l vin lakay ou, envite l vini pou l vin dòmi, ok? Ok? Pou l vin dòmi, pou l vin sesi. Lè l vin dòmi kounya, se lè sa ou trete l pi byen, ok? Lè l vini, kite l kouche sou kabann nan kounya, malfektè a pa t konnen w te pare sa pou li. Lè l parèt, woy, ban m gwo tap, baby, gwo tap, cheri, ban mwen l pi fò, blaw, blaw, oh, baby, ban mwen l pi fò, woy. Woy! Epi fè kòmsi w gen moun mouri menm. Ou konnen Ayisyèn yo e nou renmen fè bri. Woy! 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 Ou konn fè gwo bri. Epi pou mwen, lè konsa men kisa l di wi? Ah! Ah! Mezanmi! Mezanmi, sè bòbòt! Mezanmi pitit sè bòbòt, ban m di w. Lè m di w sa pitit, m p ap ka vin la ankò. Timoun sa yo se timoun devègondèz yo ye, m p ap kapab. Mezanmi pitit, m pa ka pale bagay sa. Se pa de bri fi a pa fè. Mezanmi li eskandalez. Ou konnen paske ou konnen se malfektèz li ye. Kounye a lè w leve an maten, ou sou souriyan, epi li menm l ap gade w konsa. L ap twaze w, kite l twaze w, kite mele dada w. Se leson w ap ba li pou l kite landjèz, pou l kite foure bouch li nan biznis ou. Ou konprann? Pou l kite foure bouch li nan biznis lakay ou. Pou l kite di mari w kòman pou l trete w, paske twò landjèz. Konsa pou w trete l. Ou konprann? Epi fè manje, epi fè manje. Ah, mezanmi, fè kòmsi w pa konprann. Ah, mezanmi, ma chérie. Wi, manmi entèl, m fè manje, wi. Li pa menm vle manje nan men w, paske l ap twouve w twò eskandalez. Ou konprann? L ap twouve w twò, ou konn granmoun sa yo, granmoun lontan lontan, 1900, 1950, 1940. Ou konprann? Yo gen mœurs, yo gen atitid, yo gen vye mœurs. Ou konprann sa m di w? Lè konsa, e konsa w trete yo, pa joure avè yo. Fè gwo bri nan kay la. Kraze kabann nan menm. Fè eksprè, lage tout ou menm sou kabann nan, biw, biw, biw. Yo, ou konprann, si se tankou Daphnée yo gen gwo dèyè. Fè eksprè menm, kraze kabann nan menm, fè eksprè, sote sou li. Ou konn wè tankou timoun yo ap sote sou li, sote. Men, fè l fè efò. Gwo bri menm. Ok? Ase depi gason an kòmanse, kite mele dèyè l avè w. Li pa konn si manman l la, paske se afè l l ap jere, se dousè l l ap jere. Kite mele mari w avè l. Mari w kè? Te kwè se dousè l l ap jere. Epi si w wè mari w depi manman l la li pa vle fè sèks avè w, e lè sa pou fè sèks menm. Ok? Se lè sa pou fè sèks menm. Lè mari w pa vle fè l paske manman l la. Se lè sa pou ting ting ni menm pou fè l. Fè sèks menm. Gwo bri. Fè yo kite landjèz. Bann landjèz. Bon, m jete mwen. Yo, afè gade nou. Ou fache, afè gade w. Ou pa fache, afè gade w. I don't care. I don't care. I don't care. I don't care. Na kite mès. Na kite nwi moun. Ok? Na kite. Ok? I don't care si w fache. Wi, gen anpil sè de legliz ki anba live la ki pral fache. I don't care about you. I could care less what you think. Daphné Libéris ki di l. Paske nou lan, lè w ap kraze maryaj ou, do you care? Why would I care about you? Ok? So medam al fè gwo bri. Gwo bri. Jete nou fè gwo bri maten, aswè a. Gwo bri. Fè malfektèz la konn kiyès ki rele, qu'est-ce que le frekan. Malfektèz yo. Bye. Bye le peuple. Se t on plezi. Si w bezwen ranje kredi w, ou bezwen pwoteje idantite w, ok? M gen discount jodi an la pou moun ki bezwen ranje kredi yo. Graduation discount, call me. 267-332-7205. Epi si gon bèlmè ki fache, nimewo telefòn mwen se 267 332 72 05. Rele m. Menm Jezi w ap sèvi a e li m ap sèvi tou. Sèlman, mwen menm m sèvi pa m nan ak tout kè m, ou menm ou se yon malfektèz. E kraze w ap kraze pitit ou. Bye bye. Have a nice day. Jezi renmen nou malfektè. Alelouya. Bann malfektèz. Bye bye.